sè m sa, man, m tèlman renmen l. Se yon fi ki fidèl, man. E Fedline li rele, man, tèlman l fidèl. Fedline? Wi, tèlman l fidèl. Menm a mari l li fidèl, dèfwa menm kabann nan li di mari l li gen vis kabann. Men koze. Ou serye? Men ki, m pa konprann, kisa, de kisa n ap pale la menm? Non cheri, se, ou konnen avan yè m te dòmi m reve m wè ou menm ki renmen a misye nan dòmi. Men koze. Ou konprann? M renmen avè l nan dòmi, poutan m pa konnen l, li pa konnen m, ou jis imajine w ke m renmen avè l nan dòmi? Non pase m wè nou renmen nan dòmi, mwen m ap di frè m sa pase ou genlè w ap twonpe frè m. Nan dòmi? Non franchman w ap twonpe frè m. Pase ou pa ka m w ap twonpe la nan dòmi. Ou prèske pa zanmi m ankò. Anfen, bon, ou pa bezwen di sa, monchè. Non, pa rele m frè. Pa rele m frè. Pa rele m frè. Avan tou, fòk. Pase m toujou di w konsa ke lè w wè m nan lari, m toujou mande w 25 goud, ou pa janm ban mwen. Epi tou renmen sè m. Li pa bon konsa. Wè men, pase, ban m di w bagay. Nan jwèt konsa. Se gen moun vre, moun ki nan dòmi vre men. Men ou pa konnen m gen mari, ou bon konnen m gen mari. Yo, ou ka pale ak fanm nan. Aprè fòk ou rete anfas frè w pou w fè. Talè, talè, talè. E may m ap mete monchè, w ap enkyete m, may m ap mete. Fòk ou rete anfas frè w pou w di e ou k ap fè moun pou mwen an, paske ou vin chèche m pou w mennen m bò kote l lan. Epi w te di e sou plas w ap mennen m. E ou vin mennen m la. Ah, sa la sista. Ou ka ban m 5 minit pou m pale? Bon, 5 minit? E pale, pale. E se pa, sa pa vle di ke se chèche lè l chèche w pou l vini bay lanmou. Sa vle di se zanmi misye, e nou se de bon patnè, e li toujou pale ke li gen yon sè ki rele Fedly. E se yon plezi pou mwen, m ta di ke pou m ta rekonèt ou jodi a antanke sè zanmi. Ou konprann? So, m pa twouve sa gen yon gran pwoblèm ladan pou fache lefè ke nou vin la ansanm jodi a. E m pa twouve ke prezans mwen li menm kapab deranje w. Prezans pèsòn moun pa deranje m non, men l pa ka di l ap mennen m sou plas poutan e la l vin mennen m, aprezan aprè l kòmanse ap pale yon seri de bagay, e kòmsi m santi se yon konplo ki moute. Sa vle di se pa yon konplo, pa gen okenn konplo, ok, pa gen okenn konplo. E m twouve ke se yon bagay ki nòmal, se ke si w ta gen yon frè w, li ta prezante w yon zanmi l. Ou di m ba w 5 minit, mwen te kòmanse pale, men m fè ti pito. Pa gen pwoblèm non. Ou ka fè yon ti avanse? Non, pa bezwen avanse non. Bagay sa se yon bagay m pa ka konprann. Lòt la vin chèche m epi men l vin mete m la, epi men kounye a l deplase l kite m la. M pa ka konprann bagay sa. Kisa w pral di m la? Ou ka twouve ke sa frè w lan fè a se yon bagay ki bon. Se vrèman vrè se pa yon bagay ki bon. Ou raple w ke m te wè w nan goumen men m pa t janm konnen si se te sè w, si se te frè w. W ap kanpe la wi, paske wi, w ap kanpe la paske ou mete m la, ou mete m nan diskisyon a manman m. Non, w ap kanpe la wi, w ap kanpe la. Oh! Oh, apa m vini, wa prale. Sa k pase? Oh freo! Sa k pase? Monchè jodi a m te vin mete madanm ou sou plas, epi tou m vin mete sou plas la epi. Mwen vini an, e patnè sa ale ou rekonèt li? Non misye mwen misye ap pale yon pil radòt menn, kòman m oblije m fè misye ale menn, kòman sa m di w menn misye ap pale yon pil tenten la menn ki pa fè m plezi menn. Manke goumen a misye la wap. Ak kiyès misye t ap pale tenten la? Non misye ap pale tenten a bra, misye pa ka pale a madanm ou, madanm ou serye monchè, konprann? Misye ap pale tenten a bra, konprann? Madanm ou seryez anpil. Konprann? Men, freo, m kite w a madanm ou, fè lamou. Bòn vi a de. Ok, sista, ale. Ki sa fache? Sa w vin la fache konsa? Non, aksyon sa k ap mennen la m pa konprann. Ou pa konn konprann? M ka fè madanm mwen konfyans, men m pa konn ki aksyon freo ap jere. Ou konnen li vin chèche m kounya pou li di l ap mennen m sou plas, epi men m chita la, epi l ap leve kite la, li t ap pale. M pa pale. E pa nèg sa ou toujou di m k ap anmède w la? Wi cheri, mwen m pa konn si te zanmi frè m nan. E gade m gade m wè zanmi m, ou konn fò mwen se yon moun ki fou tou, ki varye. Sa ka rive ke zanmi. Ou met nan tèt ou ke l fou a vre? Cheri, se sa pou m di, paske m pa konn kote l rankontre avèk zanmi sa, m pa t konnen l. M pa t konn zanmi sa. E wè m konn wè mesye a, kounye a m wè e zanmi l li ye. M pa konnen, m oblije di l fou. Kanpe menm. Depi kilè frè w te konn konpati avè w konsa? M pa konnen li vin chèche m o l ap mennen m sou plas. M dakò avè l, ou konnen se frè m. Kounye a m chita la, e gade m wè mesye a la, bagay sa yo, m wè l ap pale a mesye a. Non se nèg frè w ap bat konsa pou ou non. Cheri, ou pa fè m konfyans, ou panse moun ka fè nèg pou mwen? E menm si yon moun ta anvi fè yon nèg pou mwen, cheri, se mwen k pou deside. Si m pa chwazi fè yon bagay, m pa kwè yon moun ka fè l pou mwen. Menm si sa, e l konnen m marye, m gen mari, m pa kwè l ka fè yon jan de bagay konsa. E menm si l t ap fè sa, m te t ap di l sa. Kote, pandan m ap vin la, m wè misye, genlè li sispèk, li wè m ap vini, li tou deplase ak patnè a. M pa konn si l te wè w non, m pa konn si l te wè w, men sof ke l te gentan di papa l epi l te ap di l, kounya li wè misye la, pandan m wè l, m di l misye la. E ou konnen li te ansanm avè l, m pa t vle vire avè l, ou konprann sa. Sou mwen la. Ok. Ou wè nan bagay bay fanm lajan pou l al koupe cheve, ou wè sa k rive? M pa ta renmen pou w ap fè moun pou ta fè w pèdi nan lavi. Monchè, m pa konsa. Li menm ka toujou fè sa l vle pou mwen. Mwen konnen mwen menm m pa yon moun lari. Ou konnen, e paske e frè m li fè m vin avè l, m pa t ap oblije vin avè l. Sa w konn frape m konsa la? Jisteman, se pa pou anyen. Bon, nèg ke w ap pase konsa w konn frape m? Sa ba w pwoblèm? Non, li pa ban m pwoblèm non. Ou pa konnen m pa konnen m ba w rezon pou m chache m rete konsa. Se pa bagay li di. Wè la vin rekonèt ou. M ta renmen rekonèt mwen? De ki fason? Nou menm Ayisyen nou toujou respekte nou. Rekonèt yon moun pa vle di, jan m te kapab di sa. Jisteman nou gen dwa wè la nou se fanmi ou pa konn sa non. Mwen pa janm di w anyen sèlman mwen mande w poukisa w frape m konsa. Mwen se Tito e ou menm? Mwen se Clary. Clary. Timoun ki bò kote Ayiti? Plato Santral. Plato Santral? Ah nou pa fanmi. Sa m pa ka bay manti. Nou pa fanmi. Nou gen dwa mennaj kounye a. Woy! Kòman nou pral mennaj kounye a? Dyalòg m ap fè. Blag m ap fè avè w. Imajine w kijan. Se blag ou ta bay paske ou pa ka lè ke yon moun konsa epi ou ta pral di mennaj. Se sa m ta pral di tou, kijan m ta pral fè avè mennaj ou. Paske m kwè pou mennaj yon moun, fòk ou rekonèt moun nan, fòk ou abite avè l lè ou pral mennaj. Cheri. Oh! Se jan m gen avèk mesye a l ap pale avè m. Sa ap pale avè m. Non, m twouve sa dwòl. M pa wè sa se yon pwoblèm, cheri. Egzakteman. Ou di ou pral achte yon bagay, mwen menm m ap tann ou lakay la, ou rive la, se koze w vin koze, pa vre? Cheri, men wè se pase m ap pase, mwen jwenn avèk eleman an, li jis salye m, Men nan sans mwen nou kanpe an la, sa pa sans de pase w ap pase. Ban m di w pawòl, ban m di w pawòl. Eskize m, m pa t ko ba w lapawòl. Cheri, men m p ap fè anyen ki mal. Ou p ap fè anyen ki mal, men fòk ou respekte ke w se yon madanm marye. Moun nan jis pale avè m, li jis salye m, mwen jis kanpe m ap bay blag ansanm avè l. Ou wè, ou ka imajine w, se konsa nou menm fanm ayisyèn n ap fè ke yo pran nou pou pa bon moun nan. Sa vle di ou pa respekte ke ou kite w mari lakay ou gen yon mari. Kisa misye pral ba w, kisa misye pral, kisa misye ap di w ki pi enpòtan ke m pa t di w? Sèlman mesye a salye m, mwen jis kanpe mwen salye mesye a. Nèg ki bò yo? Poukisa kesyon sa? Non, jisteman, yon kesyon m poze w. Si m te ou menm m t ap jis pran wout la m ale. Paske nou pa respekte moun twòp mesye. Kisa, ok, ok, ok. Nou pa ka wè madanm, nou pa ka wè yon moun nan lari, nou pa konn si l marye. Cheri bay vag bebe, cheri bay vag, se pa anyen ki okontrè mesye a t ap di, mesye a jis salye m, mwen jis kanpe m salye mesye a. Mesye ale ale tande cheri, ale ale. Non, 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 fò m pale avè misye. Fò m pale avè l. Kisa, ok, kisa w te vle di? Nan ki fason m pral mouri mal la? N ap mouri mal, nou pa respekte madanm moun mesye. Sanble yon bon mawozo wi menn. Kote w soti an genlè pa konn fanm menm papa. Gade yon nèg mesye. Moun ki kote li Ayiti? Gade yon nèg mawozo mesye. Moun konn pa pale avè w. M ap fè misye peye djòl li kanmenm. Ey yo, sa k genyen papa? Sa poze bòs. Mwen ap pran pòz sou moun, ou konnen pòz sou moun sa bon? Sa k genyen? Pòz sou moun sa w ap pran li pa bon non papa. Paske ou wè m, ou wè m gen yon pwoblèm a nèg la, m pa konn ki, m pa konnen poukisa w te vin mete, ou konn sa nèg la te fè m? An jan w parèt la baz. Revanj ou vin tire. Bon, sou moun sa li pa bon non papa. Kounye a ou mwen sèl wi. Si te revanj ou vin tire, ou mèt tire revanj ou baz. M ka tire revanj wi, sa k gen. E sa w pral fè? Bon, sou moun sa pa bon. Sa w fè a pa bon menm paske nou de a te ansanm, ki fè m pa t di anyen. Paske sa w fè a pa bon non. Yo, m ta twò piti pou vin poze m kesyon papa. Ou pa tande di w pi piti pi rèd. Pito w mete plizyè avè w anvan w poze m kesyon. Mwen pou fann tèt ou ak kalòt la baz. Tèt pa m nan w ap fann ak kalòt? Sa w te pran la toujou, w bezwen vin pran toujou men. Men pa gen pwoblèm non. Non men pa deplase devan m baz pou m pa elimine w la. Men vin non. Men pa gen pwoblèm. Bon misye ap di m vini kou. Men vin non. Pa gen pwoblèm. Gade misye. Misye vin poze m kesyon tankou se yon bagay li vin fè. Apenn misye m gen m pa fè, m pa fann tèt misye la. Gade papa ou dwe m nan de frè.